pa kwizine. Ay. E timoun, Elena, Monica. Oh, sa Monica gen? Sa kòman l mouri a? Oh. Papa poko rive, l te di l t ap vin jodi a. Non, li poko rive non. Ay. Kouche la, Madjina. Monica! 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 Waw, li cho, eh. Ya, Elena, pran ti dlo pou mwen, yon ti sèvyèt. Ok. Fye, fye. M pa p kite sa pase konsa, non. M pa t la, m vini kounye a menm wè pitit. M pa t la, m vini menm wè pitit la malad, Seyè. Senyè, se pawòl m sot bay nan lari a. Evanjelize m sot evanjelize, m pa p kite sa rive, Bondye. M konnen w fidèl, Seyè. Elena, kot dlo a? Fè vit vini, cheri. M ka mete sou tèt li paske li cho, gon fyèv ki cho sou li. Men Madjina tonbe, Jezi, oh, Seyè. Wi, mezanmi, gad yon pwoblèm, Sentespri. Fè m gras, Seyè. Epi, pastè pa la. Kouche la, bebe. Pastè pa la, Seyè. Oh, Jezi. M pa konn sa pou m fè, Seyè. Bondye, m konnen w fidèl, m konnen w reyèl, ou p ap kite nou pran kou sa nan men ènmi an. M konnen n ap bay kou, ènmi an ap bay kou tou, men o non de Jezi, n ap genyen batay la. N ap genyen batay la. M konnen ènmi an p ap jwenn nou. Li p ap jwenn nou. Kote, kèlkeswa kote l vire, l p ap jwenn nou. O non de Jezi, n ap genyen batay la. M konnen w fidèl. Kounya menm m sot bay sè moun yon pouvwa la kounya menm m pral gade moun levanjil sa yo si yo kapab avèm mwen menm towo mwen menm mwen menm mwen menm towo m pral gade pou m wè paske m konnen yo pa kapab ansanm avèm mwen m pral wè si se vre m pral wè si se vre m pral wè si se vre m pral wè si moun levanjil sa yo kapab avèm mwen menm m pral wè si se vre mwen malolo m ale. Se towo wi se vre. Ah Monit ap travay wi sa se pitit pastè a menm m wè la sa e pitit pastè a Monit ap travay te di sa ah m konnen m konnen m konnen dyab sa pap bay manti m. M wè pastè ap di, o se li k kòmande, se li k mèt zòn nan, epi mwen menm m pa ka pran l, men m pran pitit li. Kounye a se mwen k kòmande. Kounye a e pou l fè sa l ap fè a, e pou l vin pran nan men m. Pa gen anyen ou pa ka fè Seyè. Yon bagay, yon bagay papa cheri. Fidèl Seyè, fidèl Seyè ou reyèl. Jezi, pa gen tankou w non Bondye, pa gen tankou w Sentespri. Mesye, depi maten wi m nan lari la, fò m antre lakay mwen wi. Fò m antre, m pa ka ret deyò ankò. Alléluia. On a élevé le nom de Jésus. Frè pa m, m santi konba pa piti. Monchè pastè jan m santi a tou monchè mwen santi li pa piti non. Men antoulèka nou prale ak le san de Jezi. Se jan m santi bagay yo, bagay yo pa piti menm. Men jan w di a, avèk le san de Jezi nou prale. Pa pran pòte laviktwa, pa pran konbatan. Chita kot sè w. Ou tris pou sè w ki malad la? Tèt chaje. Seyè. Woy. Lapriyè toujou. Jezi se li li ke. Pas, men pastè, mèsi Bondye, wi, Jezi. Mèsi Bondye. Madanm. Cheri, antre non. Antre, antre. Oh, Bondye beni w. Kòman w ye? Mwen trè byen avèk Jezi. Kòman sante a ye? Frè pa m, trè byen avèk Jezi. Kòman w ye sista? Sa k pase? M pa pli mal non. Kòman sa ye menm? Yo byen gras a Dye. Chita non, chita. Alelouya. M poko ap chita non paske ou konnen m vin sot sou mantal la depi maten. M vini la m pa t jwenn ou. Donk pandan m te la epi m t ap lapriyè, m t ap medite sou lapawòl de Dye. Epi se nan menm enstan an sè Jos te rele m. Donk li te gen yon pwoblèm, li te oblije al ede l nan lapriyè. Donk nan menm moman an tou m te fè yon kont avèk sè m nan, nou t al mennen konba sa a ansanm. Lè m vini m pa t wè w. Kisa k te pase? Ou te sòti? M te sòti, m t al fè yon ti evanjelizasyon, m kite timoun yo la. Bon, lè m vini, m vini m jwenn Monica pa byen, Monica kouche, Monica pa pale. Tout sa m fè pou Monica, Monica pa pale. Bon, m pa ko konn sa pou m fè la, e m t ap tann pou m konnen kisa pou nou fè. Ok, kisa l genyen menm? M pa konnen non, lè m vini an, m jwenn Monica kouche atè a la, m pa konn sa l genyen, sèlman m wè Elena bò kote l ap rele l, sè, sè, sa l genyen, sa l genyen, Monica pa janm pale apa kounye a. Ok, ok, pa enkyete, pa gen pwoblèm. Donk, Dye te gentan montre nou tout bagay, ou pa bezwen enkyete w, Dye gen kontwòl tout bagay, dakò? Tèt chaje, nou menm Bondye konn kòman l ap fè tout bagay. Dakò, dakò. Pwoteksyon de mèt. Kèt pastè, jan mwen al la fò nou, fò nou, nou ta lapriyè pastè sa. Oh, se sèl sa nou ka fè. Enpòtan. Kote nou ye nan kay la la? Oh men nou wi frè m cheri. Gade moun. Oh, frè pa m, lapè avè w wi. Pas. Nou salye w nan non. Gen lontan nou pa wè non. Ah, nou konnen n ap batay. Kòman sa ye? Sè. Cheri, e m ba w depi maten. Ah, ou konnen nèg nan lari li ye. Ah, nou gon kat prezante. Zanmi, zanmi frè m. Kòman w ye menm? Ou konnen pas nou la wi. W ap fè jènjan nan lari a papa. N ap tann wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Jezi renmen w tande. Pandan frè m la nou tou fè priyè la tou nan priyè a tou. Ebyen an nou lapriyè. Eh Monica, sa t gen, sa t gen? Monica malad li pa two byen. Nou pral fè yon ti priyè la. Talè n ap pale plis. Ebyen pa gen pwoblèm an nou ale bò kote Bondye pou pitit la paske. Pa jan bagay la ye la fò nou ta mennen demwazèl la lopital wi paske li pa byen menm ditou. Madanm, pitit mwen pa gen maladi lopital. Ou pa bezwen enkyete w, sèlman fè lafwa Bondye ap geri pitit mwen, dakò? Ah, m konnen sa. Lafwa pas. La pa gen lafwa la. Men, mi la, mi la. Èske ou wè sa ka lafwa? An verite pas. M pap ba w manti. M gon ti nonm la, wè, l ap annik vin la, l ap frape mouchwa a 3 fwa epi w ap wè l ap leve. Kisa? E sèl Bondye ka fè sa. Se la pa gen afè Bondye la. Tande sa m di w la, la pa gen afè Bondye. Kòm ou gen pastè nan men w, degaje nou mwen menm, si nou vle, m al dèyè ti anperè m nan la Deonabe, epi nou wè tout bagay fèt. Sèvitè, sa m tande m ye mwen menm, m tande w yon fwa, m tande genyen moun di kwè nan lòm, men Dye li ka fè tout bagay. Sa w wè a la, m pral priye la pou wè, pou ban pitit la, l ap geri, l ap vin ka fè. Pa gen afè Dye la. M pral priye pou wè. La pa gen afè Dye. Si te gen Dye la, wi. Lontan nèg sa te rejiste. Nèg sa pa rejiste lontan. M pral priye pou wè. Lontan li te rejiste. M pral priye pou wè. Enben ok. Pran ti pasyans silvouplè, an nou tande m. Men sa lapawòl Bondye di nan Sòm 34 vèsè 20. Li di, Le malheur atteint souvent le juste, mais Letènèl l'en délivre toujours. Nan Women 8 vèsè premye, li di, Kounye a, Nanpwen pyès kondanasyon pou moun ki kwè nan Jezikri. Nan Women 8, vèsè 31, li di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Donk, pitit pa nou an, madanm pas, gade, pitit pa nou an pa ka mouri konsa. Ou tande frè pa m nan? Pitit pa nou an pa ka mouri konsa. O non de Jezi, viktwa final la se pou nou li ye. Ou wè, aktyèlman la, men sa Lespri Bondye revele m. Madanm, nou gen pou n fè 3 jou ankò sou lamontay. N ap tounen ankò pou n al mennen batay la. Pitit nou an pa mouri kot nanm pitit nou an ye a, Lespri Bondye gentan revele m li. An nou lapriyè, an nou lapriyè, fèmen je nou. An nou lapriyè ansanm. Senyè Etènèl, Dye tou pwisan, Alfa e Lomega, le kòmansman e finisman, nou di w mèsi Seyè dèske w te pèmèt nou travèse yon bòn jounen anba pwoteksyon Seyè, nan tout pakou nou yo ou te avèk nou Seyè, ou pa kite nou pou kont nou. Pè de glwa nan lè sa pandan nou t ap fè travay ou Seyè, Ebyen, ou te bay pèmisyon pou pitit la te resevwa atak sa. Ebyen, nou konnen nou t ap mache avè w fò w resevwa pèsekisyon. Men sèl bagay, ou pa t avèti nou ke pitit ou an t ap. Ebyen nou konnen ke Bondye ap toujou kanpe avèk nou. Ebyen pa lafwa, pa lafwa nou kwè ke Seyè, pitit nou ankò, l ap resevwa, alelouya, lavi ankò. Pitit nou an, alelouya, li gen pou l resisite ankò, o non de Jezi, sou otorite pawòl ou, alelouya. Pitit nou an, li gen pou l retounen a lavi ankò, pou nou kapab temwanye grandè non w, pou moun nan zòn nan, alelouya, pou tout dyab nan zòn nan kapab rekonèt, alelouya, gen yon Bondye ki egziste, gen yon Bondye ki reyèl, o non de Jezi, alelouya. Aprè 3 jou jèn sa a, bòkò k nan zòn nan, malveyan k nan zòn nan, yo va rekonèt, alelouya, gen yon Bondye ki egziste, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Vin, vin, vin. Ki zafè pastè sa? Gade se yon lanj de Letènèl kanp. Vire, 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 vire. Vire. Men moun nan menm la kounya e pou l vin pran w. O tout afè l se yon lanj de Letènèl kanp. Se. Rete la. Wè rad sa k sou ou a? Rad sa gon fòs m pa ka konprann ki ladan l. M prale la, si m pa wè w la m pral chèche yon rad la pou m mete sou ou la. Epi la, wè la, la w ap rete. Lè m vle w ale, mwen menm m pa vle w ale. Se nan men m ou ye. Hey! Ou pa konn kote w pran la non. Wouy! Se pou l vin pran w nan. Voy, zanmi m yo Bondye beni nou kòman nou ye m salye nou nan non Jezi non pa m se frè Francky salmis la moun ki gen chanèl ki fèt sou non l nan moun k ap travay avè w la k ap panse avè w la moun k ap travay avèk evanjelis promo a n ap fè w konnen chanèl sa Francky Dorval li gen yon feyton ki trè bèl sou li si w kontan travay n ap fè a al swiv li abòne ansanm avèk nou pataje l epi w ap jwenn tout rès yo ke Bondye beni nou.